ki rezon? Paske nou pa respekte sa Bondye di. Sa se youn, mes bien-aimés. Mwen di ke lwil lan, yo te konn vide l sou tèt wa avèk sakrifikatè. Maintenant, mes bien-aimés, listen to me, listen to me. L'huile dans l'Ancien Testament, se te senbòl Sentespri. L'huile dans l'Ancien Testament, se te senbòl Sentespri. Gon lòt tèm ke yo itilize pou lwil ki se onksyon. Lapè Bondye avèk nou, mes bien-aimés. E se sa k fè, rezon k fè yo te konn vide lwil sou tèt wa yo, ki te senbòl la présence de Dieu, lòske nou li Sòm 133, li di, menm se kòm si, menm, ala bon sa bon pou frè ak sè rete ansanm, menm jan lwil la ap sòti sou tèt Arawon, konprann, desann sou bab li. Li l pou nou, Sòm 133. Sòm 133. Sòm 133. Vèsè 1 et 2, peut. Ala bèl bagay. Yes. Ala bon sa bon lè frè ak frè ap viv ansanm. Se tankou yon lwil santi bon. Se tankou yon lwil santi bon. Yo vide sou tèt Arawon. Yo vide. Sou tèt Arawon. K ap koule sou bab li. K ap koule sou bab li. Desann nan tout kou rad li. Kounye a, fè yon ti kanpe la, sèvant. Nou tout konnen Arawon se te premye sakrifikatè, moun ki te sòti ann Ejip. E Bondye pral rele Moyiz, li pral di Moyiz, mwen òdone Arawon ak tout pitit li yo pou yo o sèvis de mwen menm. E dezyèm kote, pa egzanp, egzanp nou pral wè ke yo pral itilize lwil, se lòske Bondye pral mande Samyèl pou l òdone, pa egzanp, Sayil pou l vin wa. Lè Sayil pèdi twòn li, Bondye.